fwa ke nou fè Bondye konfyans, nou dwe montre Bondye konfyans. Yon fwa ke. Aba ensekirite! Nou bezwen legliz kontribye nan sekirite sa! Aba ensekirite! Aba ensekirite! Aba ensekirite! Moun kontinye ap mouri nan peyi a! Nou bezwen plis moun! Aba ensekirite! Non! Non! Aba ensekirite! Aba ensekirite! Dominique! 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 Aba ensekirite! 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 Nou bezwen plis moun angaje! Aba ensekirite! Dominique, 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 Pase, sa pase, w ap kraze l, w ap kraze l, w ap kraze l, w ap kraze l zanmi. Kiyès ou wè m ap filme? Kiyès ou wè m ap filme? Jodi a, mwen devan legliz katolik de Kabarè. Mwen vin mande, mwen vin mande sosyete a, mwen vin mande peyi a, angaje nou, angaje nou, moun kontinye ap mouri nan peyi, nou bezwen legliz pou angaje yo kont ensekirite, moun kontinye ap vin mouri nan peyi, jodi a, anpil moun kapab wè m konsa, anpil moun kapab wè m konsa, anpil moun kapab wè m konsa, yo kapab endinye, konbyen fwa nou endinye pou moun k ap mouri, konbyen fwa nou endinye pou moun k ap kidnape nan peyi a, ebyen jodi a. Jodi a, mwen devan legliz katolik de Kabarè, mwen vin di, aba ensekirite! Aba ensekirite! Aba ensekirite! Nou pa ka dakò moun minorite ap kite lakay yo, nou pa ka dakò pou moun ap fin mouri konsa. Jodi a, jodi a, mwen la, mwen devan legliz katolik de Kabarè, mwen vin di moun yo, angaje nou, angaje nou, angaje nou kont ensekirite nan peyi Dayiti. Legliz se yon pasifis. Nou bezwen plis moun angaje. Nou bezwen plis moun angaje. Jodi a, jodi a mwen devan legliz katolik de Kabarè. Jodi a, mwen devan legliz katolik de Kabarè. Mwen vin di moun yo, nou pa gen chwa, nou pa gen chwa. Twòp moun mouri nan peyi a. Twòp moun mouri nan peyi a. Legliz pa dwe pasifis. Legliz pa dwe pasifis. Fò moun yo pran lari pou yo di non, non, nou bezwen yon lòt sosyete. Se sa nou bezwen jodi a. Se sa nou bezwen jodi a. Jodi a se sa nou bezwen. Jodi a se sa nou bezwen. Jodi a se sa nou bezwen. Nou bezwen plis moun angaje nan peyi a. Se sa nou bezwen. Nou kapab endinye. Nou endinye paske nou wè l konsa. Men, konbyen fwa nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Se sa nou bezwen. Konbyen fwa nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Jodi a mwen devan legliz katolik de Kabarè. Mwen vin di, mwen vin di, poukisa nou kite tout moun sa yo ap vin mouri? Poukisa nou kontinye met men nan machwè nou? Nou bezwen angaje. Engagez-vous, legliz! Engagez-vous, legliz! Engagez-vous, legliz! Legliz! Engagez-vous! Legliz katolik, legliz pwotestan, tout legliz nan peyi a li lè. Li lè! Twòp pitit peyi a fin mouri mezanmi. Nou pa ka dakò. Nou pap dakò. Yo kontinye ap kidnape pitit peyi a. Legliz rete pasifis. Nou bezwen yon sosyete angaje. Nou bezwen yon sosyete kote ke pou tout moun konsyan. Se sa nou bezwen jodi a. Se sa nou bezwen jodi a. Anpil moun kapab wè m konsa, yo endinye. Men, konbyen fwa nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Konbyen fwa nou endinye pou moun y ap kidnape nan peyi a? Nou endinye paske nou wè Makato. Nou endinye paske nou wè Mache Mizè. Konbyen fwa nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Jodi a, Mwen devan legliz katolik de Kabarè. Mwen devan legliz katolik de Kabarè. Mwen vin di legliz, engagez-vous kont ensekirite. Legliz, engagez-vous kont kidnaping. Legliz, Kabarè ap pèdi si n pa angaje kont ensekirite sa a. Si nou pa angaje kont ensekirite sa a. Nou bezwen plis moun konsyan. Nou bezwen plis moun ki renmen peyi a. Legliz, engagez-vous. Engagez-vous, legliz. Engagez-vous pour le bien-être de la communauté. Engagez-vous. Gen anpil moun ki wè m la jodi a. Yo kapab endinye. Konbyen fwa w endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Konbyen fwa nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Jodi a mwen la, jodi a mwen devan legliz katolik de Kabarè. Nou konnen gen yon pakèt moun ki kapab endinye. Jodi a m ap di nou, mwen la jodi a, yon fason pou m di aba ensekirite. Mwen la jodi a, yon fason pou m konteste, pou m konteste, pou m konteste ensekirite sa a. Mwen la jodi a pou m mande lajenès ayisyèn, pou m mande legliz katolik, legliz pwotestan, poukisa nou kite tout moun sa ap mouri nan peyi a? Poukisa? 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 An nou tout poze kesyon sa. Poukisa? Nou bezwen de moun, menm lè yo di yo fou, men yo itil. Moun fou itil. Jodi a anpil moun gen dwa di m fou men m itil. Mwen itil. Pito tout moun te fou yo te itil. Mwen itil pa lefèt ke m pran pwen kad. Mwen se inik moun ki gen kouraj sa a pou m pran pwen kad a se nivo pou m vin di aba ensekirite. Kèlkeswa le prix à payer, m te mèt te mouri jodi a, men m fè l nèt. Legliz, engagez-vous. Legliz, la jeunesse haïtienne, engagez-vous. N ap pèdi peyi nou an. Nou pa ka kite gang vin pran peyi a konsa. Legliz twò pasifis. Nou chita la tout lasent jounen. Mwen konnen fò nou lapriyè. Men gen yon nivo, se tèren an pou nou pran. Pou di gang nan alte la! Alte la! Nou pa ka dakò gang ap fin pran peyi a. Jodi a mwen devan legliz katolik. Gen yon pakèt moun ki kapab endinye. Nou endinye pa vre? Paske nou wè m konsa. Konbyen fwa nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Konbyen fwa nou endinye pou moun y ap kidnape nan peyi a? Yo ka kidnape frè nou, yo ka kidnape sè nou, yo ka kidnape zanmi nou. Mwen la jodi a pou m di aba ensekirite, aba kidnaping, aba ensekirite, aba tout gang soti pou vin pran Kabarè tou. Paske se la m ap viv, m p ap kite moun vin twouble lapè piblik nan kominote a la. Jodi a mwen isi a, mwen vin la pou mwen di, pa gen wout pa bwa. Sèl kondisyon pou Ayiti chanje, se pa anndan legliz li ye. Sèl kondisyon pou Ayiti chanje, se angaje pou n angaje nou. Lè nou gen yon peyi k ap kraze, se kontribye pou n kontribye aranje l. Poukisa lòt peyi yo, devlopman ap fèt nan lòt peyi sa yo? Poukisa nou menm, nou chita sou fotèy nou tout lasent jounen ap di amèn alelouya e peyi a ap vin pi mal? Legliz, engagez-vous! Legliz, engagez-vous! Engagez-vous, legliz! Sèl kondisyon pou nou gen Ayiti se angaje nou. Nou gen yon peyi k ap pèdi. Konbyen fwa nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Konbyen fwa nou endinye pou moun k ap fin mouri nan peyi a? Aprè ke m sot nan katolik la, aprè sa m fin fè la, si lajenès ayisyèn pa angaje nou, konnen nou tout mouri. Sèl kondisyon pou n sòti tèt nou kote nou ye a se fè menm jan avè m. Angaje nou. P ap sèlman vin nan legliz katolik. Se yon tourne. Ann ale, nou pral nan lòt legliz yo. Nou pral preche la parole de Dieu. Men, la parole de Dieu n ap preche a, se yon la parole de Dieu ki nan enterè di peyi. Legliz, engagez-vous! Jodi a nou endinye, paske nou wè m avèk chemizèt e kalson. Konbyen fwa nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Mwen vin fè nou endinye menm. E, m ap mande nou, pandan nou endinye pou mwen, tou endinye tou pou moun k ap mouri nan peyi a. Tou endinye tou pou moun y ap kidnape nan peyi a. Mèsi. Aprè nou fin fè katolik, nou pral vizite lòt legliz yo. Li enpòtan. Jodi a, mwen angaje m nan enterè kominote. Jodi a, m ap di sa, jodi a, m prè pou m mouri jodi a la. Men m konnen m satisfè paske m p ap viv pou tèt mwen. M ap viv pou yon peyi. M ap viv nan enterè kominote. kominote mwen, se sa. E mwen eskize m avèk tout moun ki gen dwa gen mekontantman, paske yo gen dwa sa. E mwen respekte sa. Mèsi paske nou te ban m patisipasyon pou m te di de mo. E m ap kontinye pale pawòl la. Si legliz pa angaje, n ap mouri. Paske sèl mwayen pou n sòti peyi a kote l ye a, se angaje nou. Dat legliz ap priye, ou janm wè peyi a avanse? Ann chanje fizi nou lepol. Dat nou chita n ap lapriyè, n ap di amèn alelouya. Ayiti sèl peyi wi, moun ap priye konsa k pi mal konsa. Lèzetazini kontinye yo menm, yo gen levanjil la men an menm tan, yo fè devlopman nan peyi a. Nou bezwen angaje! Nou pa wè peyi a, nou genlè pa wè ki nivo peyi a ye la a. Nou genlè pa wè. Ensekirite sa ap fin avè n wi. Sèl mwayen pou peyi a chanje se angaje nou. Anpil moun kapab endinye paske yo wè l konsa. Men kouman nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Sa nou bezwen. Ann ale! Ann ale mesye! Nou prale, nou prale nan diferan legliz, nou prale patou al preche pawòl la. Se sa! Jodi a, menm lè nou endinye, men nou pa dwe endinye! Nou pa dwe endinye! Si nou endinye pou mwen, nou dwe endinye kont ensekirite sa a. Nou dwe endinye pou moun k ap mouri nan peyi a. Jodi a, mwen legliz katolik, m ap di tout moun ki endinye, pa sèlman endinye pou mwen, nou dwe endinye tou pou moun kidnape, pou moun y ap kidnape nan peyi a. Jodi a, mwen menm, mwen se inik moun m ap batay kont ensekirite sa k vin Kabarè a. E m ap batay kont ensekirite nan peyi m. Paske fòk jenès la vake nan aktivite yo. Se sa nou bezwen. Mesye, ann ale, nou prale pi devan. Jodi a mwen la, mwen konnen gen yon pakèt moun ki endinye. Nou bezwen dè fou bon sans. Gen anpil moun ki fou e yo pa gen bon sans. Men nou bezwen fou avèk bon sans e itil. Nou bezwen fou a itil. Yon moun ki fou pa itil, li pa fou. Jodi a mwen la, mwen sot nan legliz katolik de Kabarè. Mwen konnen gen anpil moun ki kapab endinye. Men konbyen fwa nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Konbyen fwa nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Jodi a mwen pran lari sèl. Mwen se inik moun ki pran lari pou m di jenès ayisyèn nan vle viv. Aba ensekirite sa a! Nou p ap dakò pou lajenès ayisyèn. Nou p ap dakò pou yo anpeche nou viv, fòk nou viv. Jodi a, kapab gen anpil moun endinye, men konbyen fwa nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Konbyen fwa nou endinye pou pitit komin an y ap kidnape? Konbyen fwa nou endinye? Jodi a, se dimanch, m fè legliz pa m nan lari, men yon legliz yon lòt jan. Yon legliz ki ap preche yon lòt kominote. Yon legliz ki ap preche yon lòt Kabarè. Se sa nou bezwen. Kòman nou ye moun mwen yo? Jodi a mwen angaje m nan batay kont ensekirite sa a. Ou endinye paske w anba kalson avèk chemizèt, konbyen fwa ou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Konbyen fwa ou endinye pou moun bandi ap fin tiye nan peyi a? Mwen fè videyo sa a, mwen la jodi a nan lari a, se pou m di mwen solidarite m avèk tout moun. Mwen pote solidarite mwen avèk tout moun k ap kite kay yo nan peyi a. Nou bezwen de moun ki pran, ki chwazi nan legliz la, mwen menm nan legliz lari a. Aktyèlman la mwen nan centre ville de Cabaret, m chwazi pran lari pou mwen di ke m ap batay jiskobou kont la ensekirite. Nou p ap dakò la sosyete ayisyèn gangsterize. Nou bezwen yon sosyete modèn. Nou bezwen yon lòt peyi. E nou bezwen de moun angaje. Legliz engagez-vous. Engagez-vous. Nou endinye paske nou wè m avèk chòt a kalson. Konbyen fwa nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Nou endinye paske nou wè m ak chòt a kalson, men èske nou konn endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Èske nou endinye pou moun y ap kidnape nan peyi a? Jodi a, mwen chwazi pran lari sèl paske m se yon moun ki angaje. Mwen chwazi pran lari sèl paske m se yon moun ki kwè yon lòt sosyete modèn. Ou pa bezwen pil moun non pou angaje, ou sèlman bezwen ou menm angaje w. Jodi a mwen la, gen yon moun ki ka endinye paske yo wè m avèk chòt a kalson. Nou bezwen de moun. Konbyen fwa nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Konbyen fwa nou endinye pou moun y ap kidnape nan peyi a? Jodi a mwen la, nan objektif pou mwen di aba gang, aba ensekirite. Se pou sa m la jodi a. Nou bezwen de zòm angaje. Jodi a mwen la, mwen pran lari pou mwen di ke la sosyete ayisyèn pa ka peri. Mwen chwazi fè legliz pa m nan lari pou m preche yon lòt jan. Nou bezwen lòt sosyete e nou pa ka dakò pitit komin nan ap fin mouri konsa. E nou bezwen de moun angaje, nou bezwen de moun, menm lè w endinye pou mwen, ou pa bezwen endinye pou mwen. Endinye pou moun k ap mouri nan peyi a. Ensekirite sa pote twòp moun ale. Jodi a mwen menm mwen angaje mwen nan yon batay. Mwen angaje mwen nan yon lit, mesye kòman nou ye? Kont la ensekirite, twòp moun viktim nan peyi a. Twòp moun viktim nan peyi a mesye. Nou bezwen dèzòm angaje e nou bezwen dèzòm itil. Se sa nou bezwen jodi a. Jodi a kapab gen de moun ki siprann, kapab gen de moun ki manke konprann sa k ap fèt la. Men m swete ke nou chita nòmal pou n konprann sa k ap fèt la. M ap redi l ankò, nou pa ka dakò pitit komin nan ap vin mouri konsa. Nou pa ka dakò yon peyi gangsterize konsa. Kote moun serye ye, pa dwe gen gang. Jodi a mwen se inik moun Kabarè ki pran lari, ki pou di non, m pap dakò moun Kabarè viktim kont ensekirite sa. Mwen pap dakò pou pitit peyi a viktim konsa. Jodi a mwen la, nou kapab endinye pou mwen, men konbyen fwa nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Konbyen fwa nou endinye pou pitit peyi a k ap vin de pa fini? Konbyen fwa nou endinye? Jodi a mwen menm, m chwazi preche nan lari. Anpil moun kapab wè, gen de moun ki chwazi pran lari, y ap preche levanjil, mwen m ap preche la parole de retour d'Haïti. M ap preche la parole de retour d'Haïti. Ayiti ke nou gen la a, nou pa bezwen l, nou bezwen yon lòt Ayiti. Yon Ayiti kote pitit peyi a konsyan pou yo chanje l. Yon Ayiti kote nou bezwen dèzòm e dèzòm deta serye. Se pou sa m la jodi a. Mwen la, m ap batay kont ensekirite sa. Mwen la, m ap batay kont tout sa ki kapab vin nan komin nan ki pa bon pou pitit komin nan. Jodi a, gen yon pakèt jèn nan peyi a ki vle fonksyone. Gen yon pakèt jèn nan peyi a ki bezwen mwayen pou yo travay. Se sa nou bezwen. Mwen la jodi a, mwen pran lari a, m ap preche levanjil pa m nan yon lòt jan. Se sa nou bezwen nan peyi a. Nou bezwen dèzòm konsyan. Nou gen yon jenès ki vle viv. Nou gen yon peyi k ap soufri. Mesye, kòman nou ye? Kalmax. Nou la? Nou gen yon peyi k ap soufri. Nou gen yon jenès ki vle viv. Sèl mwayen pou peyi sa chanje, se kanpe goumen kont gang sa yo nan peyi a. Jodi a mwen se inik moun. Menm lè m mouri, men mwen angaje m yon fwa pou tout. Pa dwe gen ensekirite sa nan peyi sa. Jodi a mwen pran lari, fason ke nou wè m pran l nan. Mwen pran l, se pou m pèmèt ke pou m di nou, nou kapab toujou endinye, men konbyen fwa nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a kont ensekirite sa? Twòp moun mouri nan peyi a. Nou pa ka dakò l. E nou bezwen dèzòm e dèzfanm deta. Engagez-vous! Paske bagay yo pa ka ret konsa. Nou pa ka dakò, nou pa ka dakò pou y ap kidnape pitit komin nan. Nou pa ka dakò pou y ap kidnape pitit peyi a. Jodi a nou bezwen dèzòm e dèfanm angaje. M ap di nou, lasosyete ayisyèn, Kabarete, Kabareti, engagez-vous! Engagez-vous pour le bien-être de la communauté. Sèl mwayen nou ka gen yon lòt peyi se lè n angaje nou. Nou pa ka dakò moun ap mouri nan peyi a konsa. E nou pa ka dakò pou gang gangsterize peyi nou an konsa. Sèl mwayen, kòman nou ye deja? Sèl mwayen pou n gen yon lòt Ayiti nou reve a, se angaje nou. E m ap di l, e m ap redi l ankò, m se inik moun ki prè pou m angaje pou m goumen kont ensekirite sa. E nou p ap dakò pou moun ap mouri nan peyi a de manyè konsa. Men jodi a, jodi a mwen la, mwen lanse yon mesaj kont ensekirite sa. E mwen se inik moun k ap fè l paske pa gen anpil moun ki prè pou angaje a se pwen. M pa pè, m pa krent, paske m konnen mwen gen yon achitèk de linivè ki ban mwen yon misyon. E misyon sa a, mwen dwe kontinye jiskobou. Jodi a, mwen pran lari pou mwen di, mwen atriste lè m ap gade pitit komin nan k ap kouri kite kay yo pou bandi. Mwen atriste lè m wè nan ki nivo moun ap mouri nan peyi sa a. Enben jodi a, mwen pran lari pou m di aba ensekirite sa a. Mwen pran lari pou m di, pa gen wout pa bwa, fòk nou goumen kont tout gang ki soti pou gangsterize peyi nou an. Sèl mwayen nou genyen pou peyi a chanje, se angaje nou. Sèl mwayen nou genyen pou peyi a chanje, se angaje nou. Legliz! Legliz! Engagez-vous! Jodi a, m pral nan tout legliz Kabarè nèt, yon fason pou mwen di ke legliz dwe kòmanse angaje yo nan enterè peyi yo a. Sèl mwayen pou nou lòt Ayiti, se angaje pou n angaje nou. Sèl mwayen pou nou gen peyi nou swete a, se angaje nou. Jodi a m chwazi pran lari pou m di aba ensekirite. Jodi a m chwazi pran lari pou m konbat fòm de ensekirite sa. Paske m p ap dakò pou pitit komin nan ap viktim konsa. M p ap dakò pou yon jenès Aktivite pa fini konsa, kòman nou di w. M p ap dakò pou gon peyi k ap soufri a se nivo. Jodi a mwen menm, antanke lòm angaje, mwen di ke pa gen wout pa bwa, sèl mwayen pou nou gen lòd Ayiti, se angaje a se pwen. Paske nou pa gen yon peyi ke Lèzetazini ap vin chanje pou nou. Nou pa gen yon peyi Lafrans ap vin chanje pou nou. Men sèl mwayen pou peyi a chanje, se nou menm ki pou angaje nou pou pèmèt ke nou gen lòd Ayiti nou swete a. Se sa. E nou bezwen lòt peyi, nou bezwen lòt sosyete, e nou bezwen dèzòm konsyan. Jodi a, tout moun gen dwa deside preche nan fòm pa yo. Mwen menm, mwen preche yon fason pou m itil. E nou konnen gen yon moun ka di misye fou, pito tout moun ki te fou itil. Mwen menm, mwen itilize mo sa pou m itil. Nou bezwen dèzòm fou, men dèzòm ki fou, yo pa gen dwa itil. Nou bezwen dè moun ki itil sosyete a. Nou bezwen dè moun ki itil e ki angaje a se pwen. Jodi a, mwen chwazi pran nan lari a. Yon fason pou mwen konteste sa k ap fèt la. Yon fason pou mwen di non, mwen pa dakò ak fòm de ensekirite sa. Yon fason pou mwen di mwen angaje m a se pwen pou m batay kont ensekirite sa. Se sa. Jodi a, m ap salye nou tout. Jodi a, mwen pran desizyon, pastè m salye w. Jodi a mwen pran desizyon vin nan tout legliz nan Kabarè. Mwen vin di, legliz, legliz, engagez-vous legliz, legliz, engagez-vous legliz. Jodi a nou kapab ap gade m, nou endinye. Konbyen fwa nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Konbyen fwa nou endinye pou moun ensekirite sa ap pote ale? Konbyen fwa nou endinye pou pitit peyi a ap fin kidnape? Konbyen fwa nou endinye? Pastè m salye w e w ap eskize m, se yon chwa ke m fè pou mwen angaje m a se pwen. Nou bezwen yon lòt sosyete, nou bezwen yon lòt peyi. Jodi a mwen chwazi pran lari a pou mwen mache nan plizyè legliz. Mwen sot nan legliz katolik de Kabarè. E jodi a mwen la e m pral pase plizyè lòt kote. Ensekirite sa l gen la, fòk nou goumen kont li. Nou pa ka dakò pitit peyi a ap vin soufri konsa. Nou pa ka dakò pitit peyi a ap vin kidnape konsa. Jodi a nou bezwen legliz. Legliz engagez-vous. Pitit peyi a ap vin mouri legliz. Nou gen enterè pou n patisipe kont ensekirite sa. Sèl mwayen pou n gen lòt peyi, se lè nou angaje n. Jodi a gen nan moun k ap gade nou anba kazye jidisyè. Nou endinye, pa vre? Konbyen fwa nou endinye pou pitit peyi a k ap mouri? Konbyen fwa nou endinye pou moun y ap kidnape nan peyi a? Jodi a mwen anndan legliz, mwen vin mande les frères et sœurs, sèl mwayen pou n gen Ayiti ke nou swete a, se kanpe batay kont sa k ap fèt la. E nou bezwen dèzòm e dè fanm angaje. Nan nivo peyi a ye la, sèl mwayen pou nou itil, se pèmèt ke nou fou bon sans. Nou bezwen dèzòm fou e bon sans, dèzòm itil. Petèt tout moun nan peyi a te fou men yo te itil. Jodi a, gen moun k ap di misye fou, men l itil. Yon moun ki fou k ap mande chanjman. Yon moun ki fou kont ensekirite. Yon moun ki chwazi mete tèt li fou kont kidnaping. Nou bezwen dèzòm e dè fanm fou itil. Nou bezwen dèzòm e dè fanm fou itil. Aprè ke mwen te fè l deja, mwen te fè l deja, mwen te fè l deja. E mwen toujou konn abiye de manyè desan. Jodi a mwen chwazi abiye konsa e pou m fè nou endinye menm. Nou endinye, mwen vle nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a. Nou endinye pa vre, paske nou wè konsa. Konbyen fwa nou endinye pou moun y ap kidnape nan peyi a? Konbyen fwa nou endinye pou moun y ap touye nan peyi a? Jounen jodi a la, moun Kabarè pa ka al Pòtoprens non. Kabarè reprezante yon obstak, y ap vyole moun yo, y ap kidnape moun yo, y ap tire moun yo. Legliz, sèl mwayen pou n sòti la, se angaje nou. Jodi a mwen isi a reprezante eskiz mwen a pastè paske se yon moun ke m apresye anpil. Men sa rantre nan fòm yon batay, yon lit, m pa gen chwa, m oblije fè l. Sa m ap fè a se yon misyon ke m genyen. Gen anpil moun ki chwazi bloke lari. Gen anpil moun ki chwazi mete kawotchou nan lari, fè dife nan mwen. Mwen itilize kò mwen, kò fizik mwen ki pa anyen paske adrenalin. Men, mwen konnen espri a itil. Sèl mwayen pou n chanje peyi sa, se itilize lespri nou kont sa k ap fèt yo. Wè kò a, èske nou konn wè moun al nan mòg a rad? Lè y ap foure nan tiwa, yo foure nan tiwa san rad. Kò a pa itil anyen. Kò a pa itil anyen. E sa k fè, depi lè vivan, m pa bay kò a valè. Mwen jis itilize lespri m pou m chanje peyi m. E jodi a, prezans mwen isi a, se yon mwayen pou mwen konteste kont ensekirite sa. Se yon mwayen pou m di peyi a vle viv, mesye. Peyi a vle viv, mesye dam. E nou bezwen yon lòt Ayiti. E nou bezwen yon lòt peyi. Pito tout moun te fou, yo te itil. Pito tout moun te fou, men yo te kontribye a chanje peyi sa. Gen anpil moun ki chwazi pran lari pou yo preche levanjil. Mwen menm, jodi a mwen pran lari pou m preche yon levanjil diferan, ki se retour le pays d'Haïti. Le retour du pays d'Haïti, kòman l ap fèt? Se lè nou swete ke sa n bezwen nou jwenn yo. Se lè pitit peyi a ka viv. Se lè pitit peyi a sispann kouri ale Chili e Brezil. Nou bezwen viv, mesye. Nou bezwen viv, mesye. Pitit peyi a ap fin mouri, mesye. Kanal la reprezante yon obstak, wi. Militri la reprezante yon obstak, wi. Sèl mwayen pou peyi a soti nan sa l ye a, se angaje nou a se pwen. Nou bezwen yon lòt Ayiti. E nou aple pou nou rete Ayisyen. E nou pap janm pa Ayisyen. Sèl mwayen pou nou gen peyi nou swete a, se angaje pou nou angaje nou. Mwen swete ke nou konprann sa. E mwen di mèsi avèk anpil moun ki t ap tande m avèk anpil atansyon. E pa sèlman isi a m prale, m prale plizyè kote. Mesye, m salye nou. Mesye dam, m salye nou e m remèsye nou. Paske nou tande mwen, e sa fè m plezi. E mwen swete ke nan Ayiti ke m ap pwone a, ke nou angaje nan li. Paske nou pa gen chwa. Fòk nou eseye gade si n ap prepare yon jenerasyon fiti. Jounen jodi a, nou kapab di mwen echwe. Se paske m pa t gen yon moun ki t ap prepare yon jenerasyon fiti pou mwen. Fòk nou menm nou angaje nan prepare yon jenerasyon fiti pou moun k ap vini yo. Sèl mwayen pou nou prepare, se angaje pou nou angaje nou. E nou bezwen de moun ki konsyan de reyalite peyi Dayiti. E m ap di nou, sèl mwayen pou nou angaje nou, se angaje nou nan tout nouvèl kont sa k ap fèt nan peyi a ki pa bon. Kont ensekirite sa a. Paske m p ap dakò pou pitit komin nan kontinye ap viktim de manyè. Paske moun yo pa gen zam nan men yo, moun yo pa gen kouto, yo pa gen manchèt nan men yo. Poukisa n ap tire yo konsa? Poukisa n ap kidnape yo konsa? Poukisa n ap vyole yo konsa? Legliz, engagez-vous. Engagez-vous, legliz, pour l'intérêt de la communauté. Pour l'intérêt de la communauté haïtienne. Engagez-vous. Merci. Jodi a, anpil moun ka konstate l. Mwen pran lari a pou mwen angaje m a se pwen. Mwen pran lari a pou mwen mande ke nou bezwen plis moun angaje yo. Sèl mwayen pou n gen peyi nou swete a, se angaje nou. Sèl mwayen pou nou gen Ayiti nou swete genyen an, se angaje nou. E mwen pran lari a kont ensekirite sa a. Mwen pran lari a kont kidnaping. Mwen pran lari a pou m di non, pitit peyi a pa gen dwa kouri kite lakay yo. Mwen pran lari a pou mwen di, mwen pa dakò pou y ap vyole fanm nan Kanal a 70. Se pou sa m pran lari a. Pitit peyi a pa bezwen pa ka bezwen fonksyone epi an menm tan y ap tiye pitit peyi a. Jodi a nou dwe konbat ensekirite sa. Kanaran 70 reprezante yon danje pou peyi Dayiti. E nou gen de moun y ap vyole nan peyi Dayiti. E jodi a mwen menm pèsonèlman, m chwazi fè legliz pa m nan nan lari. E nou bezwen de moun k ap fè legliz ki angaje pou enterè peyi a. Se pou sa m la jodi a. Jodi a nou bezwen de fanm e de zòm konsyan de reyalite Ayiti. Sosyete nou genyen an li ka chanje, men sèl mwayen pou l chanje se angaje nou. Angaje nou. E nou bezwen yon lòt Ayiti, nou bezwen yon lòt peyi. Mwen pran lari a pou mwen konbat fòm de ensekirite sa a. Anpil moun kapab endinye paske yo wè m konsa. Men kòman nou endinye pou, kòman nou endinye pou sa peyi a ap konnen? Jan ke mwen di l, e mwen pap janm sispann di l, nou gen yon peyi pou n chanje. Nou pa ka dakò pou pitit peyi a ap fin mouri konsa. Nou pa ka dakò pou y ap kidnape pitit peyi a. Nou pa ka dakò. Nou pa ka dakò pou y ap fin vyole fanm nan peyi a nan eta sa. Se pou sa nou angaje jodi a. E nou pap dakò tou pou gen de gang soti pou gangsterize popilasyon an. Se pou sa nou pran lari a jodi a. Gen de moun ki kapab endinye. Men kouman fwa nou endinye? Kouman fwa nou endinye Jan w wè moun ap mouri nan peyi a. Gen de moun ki kapab endinye paske yo wè l konsa. Mwen fò nou endinye tou pou pitit peyi a ki kidnape. Mwen fò nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a. Baby, kòman w ye? Jodi a nou bezwen des femmes et des hommes angaje. Nou p ap dakò pitit peyi a fin mouri konsa. Nou p ap dakò pou y ap vyole fanm konsa. Se pou sa nou pran lari a jodi a pou nou di, sèl mwayen pou nou an Ayiti se angaje nou. Sèl mwayen. E nou p ap dakò pou moun ap mouri nan peyi a a se nivo. Nou gen yon peyi pou n sove e nou gen yon sosyete pou n konbat kont vyolans sa yo. Se pou sa mwen nan lari a, cheri anfòm. Se pou sa mwen nan lari a jodi a. E gen anpil moun, e gen anpil moun ki kapab endinye. Nou pa bezwen endinye paske sèl mwayen ki genyen pou nou an Ayiti se angaje nou. Nou gen yon peyi pou n sove, e nou gen yon sosyete pou n genyen yon ekilib sosyal. Jodi a mwen bezwen des femmes et des hommes. Nou bezwen des femmes et des hommes d'État, wi. Fè l konsa menm. Gen de moun ki kapab endinye. Ki konbyen fwa yo endinye pou moun, mesye nou la? Konbyen fwa yo endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Yes. E m ap di l jodi a, nou bezwen des femmes et des hommes d'État ki pou angaje nan enterè peyi a. Jodi a, mwen chwazi pran lari a pou mwen di non avèk moun y ap vyole nan peyi a. Pou mwen di non avèk moun k ap mouri nan peyi a. Se pou sa mwen la jodi a. Mwen la pou mwen di ke, mwen di ankò, mwen la pou mwen di ke ensekirite sa nou dwe konbat li. E nou pa ka dakò pou y ap tiye pitit peyi a konsa. Nou pa ka dakò pou gang anpeche nou viv nan peyi a. Sèl mwayen pou nou viv se konbat ensekirite sa. Kouman nou ye mesye? Sèl mwayen pou nou viv se konbat moun k ap vyole moun nan peyi a. Jodi a mwen menm pèsonèlman, mwen pran lari a pou mwen di legliz angaje pou. Mwen pran lari a pou mwen di ke nou bezwen yon sosyete ekilibre. Mwen pran lari a pou mwen di sosyete ke nou swete a, li p ap chanje si nou pa angaje nou. Anpil moun kapab endinye, men poukisa nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Se sa ke m bezwen konnen. Se sa ke m bezwen konnen. Gen de moun ki kapab endinye. Jodi a mwen pran lari a, pankad nan men m, pou mwen di aba ensekirite sa a. M p ap dakò pitit komin nan kontinye ap viktim konsa. E nou bezwen des femmes et des hommes d'État ki pou konsyan de reyalite a. Gen anpil moun ki chwazi al legliz pou yo preche, mwen m preche nan lari, le retour d'Haïti. E nou bezwen yon lòt Ayiti. Sèl mwayen pou nou gen yon lòt Ayiti, se sansibilize pèp la pou n angaje nan batay la. Nou pa ka gen yon peyi k ap depafini konsa. Nou pa ka gen yon jenès ki san espwa. Epi pou gen de moun ki chwazi chita sou fotèy yo, pa gen anyen yo fè pou sa. Jodi a, mwen la, mwen pran lari a pou mwen di, nou bezwen des femmes et des hommes d'État pou angaje yo a se pwen. Se sa ke nou bezwen. Mwen konnen gen de moun ki gen dwa pa fin renmen paske yo wè m konsa. Men mwen konsa, se paske mwen pa vle nou sèlman endinye pou yon moun mwen wè toutouni. Men fò nou endinye tou pou moun k ap mouri nan peyi. Sa nou bezwen. Fò nou endinye tou pou moun k ap viv mal nan peyi Dayiti. Sèl mwayen pou nou konbat peyi sa, se goumen kont ensekirite sa. Nou p ap dakò pou y ap gangsterize peyi a souple. Nou gen yon pèp ki vle viv e nou gen yon sosyete ki vle viv. Nou gen yon peyi jenès la pa kapab ankò. Lajenès kabarè Team Bouke. Moun yo pa kapab ankò mezanmi. Sèl mwayen pou nou konbat sa k ap fèt la se angaje. Èske nou ka dakò y ap tiye pitit peyi a konsa? Èske nou ka dakò y ap kidnape pitit peyi a konsa? E m ap di l jodi a, mesye nou la. E m ap di l jodi a, nou gen yon sosyete ke pou n chanje. Nou gen yon peyi pou nou dwe angaje nou pou li. Nou pa ka dakò pou moun ap vin tiye moun nan peyi a konsa. Nou pa ka dakò pou nou gen yon sosyete gangsterize. Gang yo, nou vle di yo gang yo, nou vle viv. Nèg ak zam ki soti pou anpeche nou viv yo, nou dwe di yo nou vle viv. E nou dwe kontinye angaje nou kont ensekirite sa a. Jodi a mwen isi a. Mwen nan lari a, de manyè pasifik. Mwen panse pou mwen eksplike l. Sèl mwayen pou nou batay kont ensekirite sa a, se goumen pou nou chanje sa. Jodi a, mwen chwazi pran lari, m ap preche menm jan yon moun konn ap preche anndan legliz. Men prèch pa m nan diferan. M ap preche le retour d'Haïti. Ayiti sa nou genyen an nou pa bezwen l ankò paske li pa bon pou nou, nou pa ka viv ladan l. Men nou bezwen lòt peyi. Yon peyi kote pitit peyi a konsyan de reyalite a. Yon peyi kote pitit peyi a dwe angaje pou chanje l. Nou dwe preche le retour d'Haïti. Gen de moun ki ap preche le retour de Jésus. Mwen menm mwen preche le retour d'Haïti. E paske nou bezwen yon sosyete ki kote moun ki ekilibre. Nou la mesye kòman nou ye? Dadou? Dadou? Yeah, mwen a chemizèt a kalson. Se paske gen anpil moun ki dwa endinye paske yo wè m konsa. Men konbyen fwa yo endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Konbyen fwa yo endinye pou moun y ap kidnape nan peyi a? Yo pa janm endinye. Ou wè kò sa a? Se yon fatra li ye. Nou bezwen lespri a. E nou bezwen dèzòm fò isit. Se nan tout moun nan peyi a ki fou yo te ye isit. Se sa nou bezwen. Jodi a, anpil moun kapab wè m konsa, m fè l konsa men pou m choke moun. E m fè l pou pèmèt moun endinye. E pou nou endinye tou pou moun k ap mouri. Nou pa ka gen yon peyi nou pa ka viv ladan l la. Nou pa pral Chili, nou pa pral Brezil. Fò n viv la. E nou p ap dakò pou gang fè nou kouri kite peyi a. Fò nou rete la. Fò nou batay kont sa k ap fèt yo. Sèl mwayen pou nou soti la, se batay. E pa gen moun ki pa pran. E nou bezwen yon sosyete ki ekilibre. E nou bezwen yon sosyete kote tout moun kanpe pou yo goumen kont sa k ap fèt la. Sèl mwayen pou n soti la, se goumen. E goumen jiskobou. Jodi a mwen nan lari a, mwen chwazi preche le retour de Jésus. Jodi a, mwen nan lari a, mwen chwazi preche le retour d'Haïti olye m preche le retour de Jésus. Paske retour d'Haïti a, chak se fanm, retour d'Haïti a se li nou bezwen. Retour d'Haïti, Ayiti nou bezwen lòt peyi. Peyi sa nou genyen la, nou soufri ladan l twòp kont ensekirite, avèk ensekirite sa. Nou gen yon jenès k ap depafini e nou gen yon peyi pou n sove mezanmi. M pa ka dakò moun ap mouri nan peyi a konsa. E nou bezwen dèzòm e dè fanm konsyan de reyalite a. Peyi a pa ka viv ankò mesye. Nou vle viv! Ensekirite sa a twouble nou twòp. Kidnaping sa ap fini avèk jenès peyi a. Moun yo dekapitalize mezanmi. Gen anpil moun ki kapab endinye paske yo wè m konsa. Nou pa bezwen endinye. Endinye pou moun k ap mouri nan peyi a pito. Lè sa n a leve kanpe pito. E nou bezwen dèzòm e dè fanm konsyan de reyalite a. Jodi a, mwen fè l diferan, se paske mwen vle mesaj mwen an rive sou moun, sou nou. Mwen vle mesaj nou, mesaj mwen an rive kote l dwe rive a. Se pèmèt ke nou konsyan de sa k ap fèt la. Nou gen enterè pou n prepare yon jenerasyon fiti. Jenerasyon fiti sa nou swete a, se pa chita pou n chita pou n wè l. Se angaje pou n angaje. Hey, gade bon. E tout fwa nou pa angaje nou, nou p ap janm gen peyi nou swete a. Nou pa ka dakò pou pitit peyi a ap fin mouri konsa mesye. Jodi a m pran lari, kòman nou ye frè m yo? Pou mwen di, nou pa bezwen endinye. Si nou endinye pou mwen, nou dwe endinye tou pou moun k ap mouri nan peyi a kont ensekirite sa. Ensekirite sa fini ak twòp pitit peyi a mesye. Sèl mwayen pou n chanje sa, se batay! Sèl mwayen pou n chanje sa, se batay kont ensekirite sa. Jodi a mwen pran lari m ap preche le retour d'Haïti. Olye ke m preche le retour de Jésus. Paske m konnen sèl mwayen pou n gen yon lòt peyi, se batay pou n chanje l. Mwen pran lari frè m, pou mwen di aba ensekirite sa. Mwen pran lari pou mwen di m ap konbat ensekirite sa. Cheri ankò. Nou p ap dakò pitit peyi a ap mouri konsa mesye. Sèl mwayen pou nou chanje sa, se konbat sa k ap fèt la. E jodi a m te prè pou m te fè 3 legliz e m ap fè l. E sa se twazyèm legliz la. Aprè m soti nan legliz katolik, m panse ke m ale nan legliz pwotestan tou. Yon fason pou mwen di ke nou bezwen yon lòt sosyete, mesye. Legliz, mwen voye yon sinyal ba nou. Sinyal m voye jodi a ba nou, se yon fason pou m di nou leve kanpe. Pa dakò sa k ap fèt la. Leve kanpe. E nou bezwen dèzòm e dè fanm serye, onèt, jiskaske nou rive batay kont sa k ap fèt la. Mesye, gen moun ki vle viv wi, mesye. Gen moun ki vle viv, mesye. Fason ke nou vle viv la, fò nou viv. Fò nou viv pou n chanje sa. E nou bezwen dèzòm e dè fanm itil. E moun nou bezwen itil yo, se moun ki pou angaje nan enterè peyi a. Se sa vre nou bezwen. Jodi a, mwen itilize kò mwen pou mwen di mwen endinye. Mwen itilize kò mwen pou mwen di mwen pa vle sa k ap fèt la. Se sa ke mwen di. Mwen se inik moun ki nan lari a ki di ke mwen pa dakò ak ensekirite sa. E m ap konbat li. Se sa. Chwazi al legliz, se pou mesaj mwen an ka pase, paske mwen bezwen legliz reveye yo. Mwen bezwen legliz reveye yo. E m ap di legliz, angaje yo. Angaje nou. Angaje nou legliz. Angaje nou pou la bien-être de la communauté. Legliz, angaje nou. Angaje nou pou la bien-être de la communauté. Toudabò, m ap salye, e m ap salye tout moun. Legliz, engagez-vous. M ap salye pastè Wilson, e m ap salye tout fidèl legliz isi a. E m ap mande yo yon ti atansyon souple, paske jodi a mwen la yon fason ke pou mwen konbat sa k ap fèt la. Mwen la pou mwen di aba ensekirite sa. Se pou sa m la. Nou bezwen yon sosyete. Nou pa ka dakò pitit peyi a ap mouri konsa mesye. Nou bezwen yon legliz ki konsyan de reyalite a. Mezanmi nou bezwen viv. Jodi a nou pran lari pou nou di aba ensekirite. Jodi a nou pran lari pou nou di nou vle yon sosyete ki dwe viv. Nou pa ka dakò pou y ap vyole moun konsa nan peyi a mesye. Nou pa ka dakò pou pitit peyi a ap mouri konsa mesye. Jodi a mwen la, mwen di ke mwen pran lari pou mwen di aba ensekirite sa. Mwen pran lari pou mwen di mwen vle konbat sa k ap fèt la. Se sa ke mwen vle. Jodi a, mwen chwazi mache de legliz an legliz. Yon fason pou mwen di ke Pastè Wilson, m salye w, mon frè. Jodi a, mwen isi a pou mwen di legliz angaje pou w. Angaje w pou enterè kominote a. Mwen pran lari a yon fason pou m angaje mwen nan lit kont ensekirite sa. Nou gen yon peyi ki vle viv, mesye. Nou gen yon sosyete ki pa kapab ankò. Jodi a, nou kapab endinye, men mwen vle nou endinye pou moun k ap mouri nan peyi a. Men mwen vle nou endinye pou moun k ap pase mizè nan peyi a. Nou bezwen dèzòm e dè fanm angaje. E nan peyi ke nou swete a, se angaje pou nou angaje pou nou genyen peyi sa a. Jodi a, nou ap gen dèzòm e dè fanm deta. Pastè Wilson, m salye w. Jodi a, nou kapab gen dèzòm e dè fanm deta. Nou bezwen yon peyi angaje. Nou bezwen yon sosyete ini. M p ap dakò pitit peyi a ap viktim konsa, mesye. Jodi a mwen isi a, yon fason pou mwen montre mwen endinye. Mwen endinye pou jenès peyi a k ap fin mouri nan peyi a. Mwen endinye pou moun y ap kidnape nan peyi a. E mwen pa sèlman endinye, jodi a nou kapab endinye pou mwen, mwen menm nou endinye tou pou frè nou ak sè nou k ap mouri nan peyi a. Nou pa gen pwoblèm a legliz, okontrè nou toujou apiye legliz. Men, m bezwen yon fidèl ki konsyan menm jan ke m konnen pastè legliz la konsyan. Paske mwen konn valè l, mwen konn nivo l. Jodi a mwen isi a, nou kapab di nou endinye. Nou pa kapab ankò. Ensekirite sa ap fini avèk nou. Nou dwe batay kont li. Sèl mwayen pou nou soti kote nou ye a, se angaje kont ensekirite sa. Mwen isi a jodi a pou m di legliz, engagez-vous. Jodi a m preche, m chwazi preche le retour d'Haïti. E nou bezwen yon sosyete ini, konsyan e itil. Sosyete itil sa nou bezwen an, se angaje pou n angaje pou n genyen. Jodi a, nou kapab wè konsa, kò sa pa gen okenn valè. Kò a pa gen valè, se ale l prale, mouri l ap mouri. Men lespri a dwe itil. Mwen itilize kò mwen, fizik mwen, pou mwen di mwen endinye. Nou bezwen yon lòt peyi. Men nou bezwen yon peyi konsyan. Jodi a mwen pran lari pou mwen konbat ensekirite sa. Jodi a mwen pran lari, pitit peyi. Peyi a pa ka viktim konsa. Legliz dwe angaje yo nan batay kont ensekirite sa. E m ap redi l ankò, si nou pa angaje nou, bandi antre anndan legliz, y ap tiye dyak, y ap tiye pastè. Legliz la jodi a, jiskilè n ap gen lòt peyi pou Senegal? Nou bezwen dèzòm e dè fanm konsyan e itil. Nan nivo nou rive la, nou dwe preche le retour d'Haïti. Le retour d'Haïti! Ayiti nou bezwen an, li poko li menm sa, paske nou pa ka viv ladan l. Pitit peyi a ap kouri kite peyi a al Chili ak Brezil. Nou bezwen yon peyi kote nou ka rete viv ladan l. Nou bezwen yon peyi kote ke nou ka konsyan pou n chanje l. Jodi a mwen la pou m di aba ensekirite sa a. Pitit peyi a pa ka viv, kominote pa fini. Jodi a, objektif mwen la, e mwen salye pastè Wilson, e mwen ekskize m tou. Mwen pa gen chwa, sèl mwayen pou m pase fristrasyon m, se jan w wè m nan. Mwen pran lari, e mwen di non, nou pa ka gen yon jenès k ap fin mouri konsa. Nou pa ka gen dèzòm de non dwa. Jounen jodi a la, pou m bezwen al di yo tou, tande m pa kapab. Kote, nou pa konprann sa k ap fèt la la. Jodi a mwen pran lari pou mwen di ke nou dwe konbat fòm de ensekirite. Nou ka toujou endinye, nou ka toujou fristre. Men, anvan nou endinye pou jan nou wè l nan, èske nou konn endinye pou moun y ap touye nan peyi a? Èske nou endinye pou moun y ap vyole nan peyi a? Twòp moun mouri nan peyi a, mezanmi. Yo tiye twòp moun nan peyi a mezanmi. Lè w ap gade moun nan ap fè edikasyon pitit li, vagabon kenbe l yo vyole l de manyè brital. Èske nou ka dakò sou sijè sa a? Sèl mwayen pou nou gen Ayiti ke nou swete a, se angaje nou. E legliz, mwen salye nou. E m ap di nou kenbe fèm, angaje kò nou. Jodi a, mwen te dwe prezan isi a. Gen moun ki chwazi preche le retour de Jésus, mwen menm m ap preche le retour d'Haïti olye m preche le retour de Jésus. Paske nou gen yon sosyete pou n sove mesye. Kòman nou ye? Nou pa ka dakò viv konsa. Pitit peyi a pa ka ap kouri kite peyi a mesye. Sèl mwayen nou genyen pou n chanje sa se batay kont li. Anpil moun kapab wè m jan m ye a, yo endinye pa vre? Konbyen fwa nou endinye kont ensekirite sa? Konbyen fwa nou endinye kont moun k ap touye moun nan peyi a? E nou bezwen yon sosyete konsyan. Des hommes et des femmes utiles. Sèl mwayen pou nou chanje sa, se batay kont sa. M ap redi l ankò. Nou bezwen des hommes et des femmes utiles. Mwen pran lari pou mwen di aba ensekirite. Mwen pran lari pou mwen di fòk nou goumen pou nou chanje sa. Wi, nou kapab wè m jan m wè m nan, men mwen vle itil. Sèl mwayen pou itil se konbat sa k ap fèt la. Yon peyi kote ke pitit peyi a pa ka viv, y ap vyole fanm nan peyi a. Mezanmi, èske nou ka dakò y ap vyole moun a se nivo? An nou batay kont sa. Olye mwen preche le retour de Jésus, pa sèlman m ap preche le retour de Jésus, mwen menm m ap preche le retour d'Haïti. Le retour d'Haïti! Ayiti ke nou genyen an, nou pa ka viv ladan l, mesye. E nou bezwen yon lòt peyi, mesye. Peyi nou bezwen an, se lè nou genyen tout pitit peyi a ki itil pou chanje peyi a. Toutotan nou pa konsyan pou nou itil peyi a, chè frè, nou bezwen le retour d'Haïti olye de le retour de Jésus. Paske nou bezwen yon lòt peyi, mesye. E peyi sa nou gen la, nou pa ka viv ladan l. E fò nou konsyan de sa, fò nou angaje nou pou nou chanje l. Sèl mwayen nou genyen pou nou chanje peyi sa, fè la, fè la. Sèl mwayen nou genyen pou peyi sa chanje, se angaje pou nou angaje nou. Angaje nou nan enterè kominote a. Jodi a, mwen pran lari pou mwen di non avèk ensekirite sa. Olye ke mwen preche le retour de Jésus, m ap preche le retour d'Haïti. Le retour d'Haïti, nan retour d'Haïti sa, nou bezwen des hommes et des femmes utiles. E fòk peyi a chanje, mesye. Sèl mwayen. pou peyi sa chanje, se konbat pou n konbat sa k ap fèt la. E nou vle viv, m ap preche menm. E fò nou preche, e fò nou preche pou lòt Ayiti. M ap preche le retour de Jésus. M ap preche le retour d'Haïti. Nou bezwen lòt peyi, paske konnen frè m ye. Nou bezwen le retour d'Haïti. E sosyete ke nou genyen an, fòk nou gen yon lòt sosyete. Kistè fè travay la wi. Si nou pa fè l, blan pa fè l pou nou non. Egzakteman. E nou pou fè l. Egzakteman. Si nou pa fè l pou nou. E nou pou fè travay la. Nou pa ka Ou di tout bagay yo deja. Ayiti rete Ayiti. Si nou pa batay, blan p ap vin chanje l pou nou. Non. Lèzetazini p ap vin chanje l pou nou. Se nou pou angaje pou n chanje sa. Ralph, ou konnen Ralph deja se yon militan, nèg ki konsyan de ki pou peyi a chanje. Ralph, m salye w. Ralph, moun yo endinye paske yo wè konsa. Èske yo janm endinye pou moun k ap mouri nan peyi a? Èske yo endinye pou moun y ap kidnape nan peyi a? Enben mwen menm mwen pran lari a konsa, paske sa a se yon vye bagay li ye. Kò a pa itil yon merd. Mwen menm mwen pran lari a avèk lespri m e mwen itil. E jodi a mwen la a, mwen te pran lari a pou mwen di non aba ensekirite sa. E m ap redi l ankò, nou bezwen dè zòm e dè fanm itil. Sèl mwayen pou n chanje peyi nou se konbat. Egzakteman. Voilà. Merci à tout le monde. Alors, se te yon plezi pou nou te ansanm avèk nou e maten an. Ret branche, toutalè nou pral nan yon lòt evenman ankò. E nan 10 minit, n ap retwouve nou nan yon lòt evenman. Se te zanmi pa nou Vogel Elien k t ap kouvri evenman. Bye bye. À tout à l'heure.